moun depi w vini prezidan. Depi w menm reflechi sou retire grif moun sa yo sèlman, ou twòp pou mouri. Enben, jodi a, m tou di nou sa, m pran desizyon an. M gen dwa pa gentan koupe tout 7 tèt yo, wi, men m ap gentan koupe yon twa kanmenm. Paske m te pale avè nou 18 novanm, nou konn se 7 tèt li ye bagay la, e si m pa koupe yo, y ap rejenere tèt yo. Paske pèp sa a jodi a, m sot di l, si m pa pale m a toufe. Peyi a pa kapab ankò. Gen n ap di 6 sou 7 polisye ki te viktim nan grav aksidan sa wikenn pase a la nan Sent Veronik ki nan komin Tòbèk, yo menm ki twouve yo deja nan kapital ayisyèn nan e ke 3 pi grav yo, n ap di yo te rantre abò yon avyon anbilansye e rès yo nan machin anbilans ke yo te transpòte yo yè aprèmidi. Antretan, pou polisye ki pi grav lan, jan w deja fè remake li la, jodi a la, li sipoze ale nan peyi Kiba, daprè sa ke direktè polis nasyonal la li menm li fè konnen nan sid peyi a. E kanta Bichard Stanley Payen ki mouri, enben li toujou twouve l nan vil Okay e li nan kad, li nan mòg nan vil lan, kote ke an atandan ke li ta kapab ale, kadav lan ta ale Pòtoprens. Polisye sa yo ki viktim, n ap di yo te fè pati kòtèj Advance prezidan Jovenel Moïse ki t ap soti nan komin Tibiwon, kote ke li menm li t ap antre nan vil Okay pou l te kapab ale nan santral EDH lan ki nan vil lan. E fòk nou di nan sans lan, chèf leta li menm li te vizite nan sid peyi an, komin Tibiwon, kote l te al inogire pou sèten pwojè pano solè ke leta sibvansyone, yon pwojè ki te deja egziste. Donk, yon vizit ki sisite anpil kòmantè negatif nan sid peyi a pou sitwayen yo, yon inogirasyon kèk pano solè nan yon antre komin Tibiwon pa t nesesite deplasman yon chèf leta, puiske vizit sa a, selon yo, koute 5 fwa pi chè ke pwojè a li menm. Aprè li te kite Tibiwon, prezidan te ale nan santral EDH ki nan Boudèt, lokalite ki twouve l nan nò vil lan. E la ankò, chèf leta a t al gade 4 motè ke li te bay pou vil lan. Kidonk, kote ke demen, si Dye ve, ap fè 15 jou egzakteman e pesonn pa konnen kilè twazyèm vil peyi an k ap kouri sou 5 pon ala blakawout 24 sou 24 pral jwenn kèk èdtan kouran pa jou aprè ke chèf leta te rann li kay konseye li Jean Gabriel Fortuné ki abite nan menm zòn nan prèske e touswit aprè prezidan an te pran direksyon lakay li Pòtoprens san l pa t pase antre gade vil Okay. Guerrier, n ap di w pandan tan sa a opozisyon sid la li menm li pa t pran lari jan sa te anonse. Selon Carvens Laguerre di Ton Vèvenn ki nan tèt opozisyon sid lan, manm sektè demokratik yo de konsè avèk yo menm nan sid te vle evite sa yo rele yon afwontman koz prezidan Jovenel Moïse li menm bonè bonè te antre nan vil Okay samdi an. Ebyen pou sa yo te deside pa pran lari, opozisyon sid lan ki fè konnen yo ap prepare tout fòm lit pou abouti avèk demisyon chèf leta a. Si nan Okay mouvman opozisyon an te evite nan komin Îlavach, n ap di w popilasyon zòn sa te pran lari kont sa yo rele fo pwomès ke chèf leta li menm li te fè yo, ke l pa respekte. Sitwayen Îlavach yo ki t ap pwoteste sitou poutèt prezidan an bay lòd pran tout materyèl ki t ap fè wout sou zile a nan kad karavàn chanjman san pifò travay yo pako fèt. Alòske selon manifestan yo, prezidan Moïse te di li menm, e n ap site, toutotan wout yo pa fini, okenn materyèl pa gen dwa deplase. E sa te dwe pran 3 mwa ki t ap bout depi mwa davril pase a. Manifestan yo ki te bloke wout kote pou machin yo pase, ebyen yo te pran batri tout machin oubyen anjen lou yo ki te gentan kite lokalite Madam Bernard pou ale Kay Kòk, yon lòt lokalite kote batiman ap vin pran materyèl sa yo, pi retire van nan kawotchou tout veyikil ki te sou wout pou ale yo. Konsa, manifestan yo fè konnen toutotan wout Île-à-Vache yo pa fini, ebyen prezidan p ap ka fè deplasman ak okenn materyèl. Epi nan domèn enfrastrikti nan sid peyi a, n ap di w Guerrier, genyen senatè sid Jean Marie Junior Salomon ki inogire dezyèm gran plas piblik ki pote non Félicité. Plas sa a twouve l nan lokalite Debouchèt, an seksyon kominal Sen Jan di Sid, yon plas ki pote yon lòt chanjman nan nivo enfrastrikti zòn sa a, e sitwayen yo bat bravo anpil pou inisyativ sila a. E li menm, senatè a li menm, li di li espere gen, kidonk moun yo di yo espere gen lòt inisyativ pou devlope zòn sa a ki pran, pandan ke senatè Salomon li menm nan okazyon an, li envite chak sitwayen pou mete ansanm pou travay pou avansman depatman Sid lan, Guerrier. Lens, èske polisye ki mouri, ki te nan kòtèj prezidan an, li mouri sou plas oubyen yo te gentan al lopital ak li? Epi m ta renmen w leve ti konfizyon sa a pou nou, èske se polisye CIMO oubyen udmo ki blese yo? Wi, se yon polisye CIMO, donk se te depi sou plas li te deja mouri, donk polisye sa a ki pote non Bichard Stanley Payen, li menm li te deja mouri depi nan zòn Koub Sent Vewonik. Fòk nou presize, Pierre Renel, ke direktè depatmantal polis lan li fè konnen la ke koub sa ki trè danjre e ki lakoz anpil moun deja mouri, notamman chak mwa desanm, se kòm yon rityèl selon moun yo, ebyen yo pral fè dilijans pou kapab mete 2 dodàn ladan, youn lè w ap soti o nivo de Okay pou ale an direksyon de Kot Sid la, epi lòt la lè w ap soti de Kot Sid la pou antre Okay. Donk pou ta evite twòp aksidan kontinye fèt nan koub sa, daprè direktè depatmantal polis la li menm ki t ap pale avè nou nan lopital la nan okazyon grav aksidan sila. Donk li fè konnen ke otorite yo ap pran mezi nan sans lan pou pèmèt ke genyen plis kontwòl ki fèt sou wout yo pandan moman sa. E aksidan sa a, li pwovoke anpil reyaksyon, men n sonje ke ou di nou, moun yo, yo denonse vwayaj prezidan nan sid pou t al inogire enstalasyon elektrik sa yo. Pou yo menm, vwayaj lan koute plis kòb pase enstalasyon yo, yo menm, sa w te vle di la a? Wi, efektivman, jan ke sa di deja, ke nou di li, pou sitwayen yo, vwayaj sa a koute menm 4 fwa plis lajan ke pano solè yo ke prezidan te ale inogire. Dayè, nou presize li deja, se yon pwojè, se pa Leta ayisyen, men ki sibvansyone, ki jwenn an sipò Leta ayisyen, piske pwojè sa yo menm te deja egziste byen avan vini prezidan peyi a, kidonk prezidan Jovenel Moïse nan tèt pouvwa, piske nan komin Lèzanglè, Koto, ebyen pwojè sa yo menm te deja la, t ap fonksyone nòmalman, e sa a se yon pwojè ke USAID li menm li te finanse, ke Leta ayisyen li menm li ap sibvansyone li menm. Donk, yon pwojè, jan ke ou kapab konstate imaj yo, ebyen, kou sa a te kapab, deplasman prezidan te kapab achte bokou, bokou plis de pano solè pou fasilite genyen plis posib moun ki ta kapab benefisye de distribisyon enèji ki ap gen pou fèt anba nan kot sid peyi a. E fòk nou di se idèm pou vil Okay, kote ke prezidan li menm ki te vin al gade, byen antandi, 4 motè ke li menm li te deja bay. Donk, prezidan an te pase, men sa pa anpeche ke pesonn moun pa konnen kilè Okay pral gen kouran, vil lan ki pral gen 5 mwa la nan blakawout 24 sou 24. Ebyen, jiskaprezan, aprè platfòm yo, kidonk, kote ke motè yo ki fèt pou mete yo sèlman, ki deja reyalize, ebyen, pou le moman, pa gen okenn enfòmasyon sou kesyon kouran nan Okay. N ap fè remake, selon responsab yo ke nou te pale avèk yo, si yo pwofite pou yo ta fè motè sa yo tounen 18 è pa jou, ebyen, nan 30 jou, ebyen, sa ap koute yon total de. 183 600 galon gaz e ki kapab koute plis de 30 milyon goud pou tounen 4 motè sa yo pou ta pèmèt genyen kèlke zè kouran nan Okay, jan sa te konn abitye fèt, men okenn moun pa konnen enfòmasyon ki te fè kwè genyen otorite yo k ap travay pou 24 desanm, kidonk disi demen ta kapab genyen kouran nan Okay, men okenn garanti, puiske travay final yo, yo menm yo poko tèmine, sa ki vin fè kwè ke pèsonn pa konnen vrèman kilè vil lan kapab genyen kouran nan moman n ap pale la. Valens, korespondan nou nan vil Okay, twazyèm vil peyi a, metwopòl Sid lan, sou vwayaj chèf leta fè wikenn nan nan Okay, nan Tibiwon ki debouche sou grav aksidan sikilasyon sa kote 6 polisye nan inite CIMO an soti blese, gen yonn ki mouri. Anpil kòmantè, anpil reyaksyon, patikilyèman sou aksidan sa ki retni atansyon moun, men nou wè aksidan yo, y ap miltipliye e dayè yo gen tandans ogmante nan peryòd fèt la, Guerrier Dieuseul, kote genyen, selon bilan òganizasyon Stop Aksidan, kominike nou maten an, 44 moun viktim sèlman pou aksidan yo konte soti 20 pou rive ayè 22 desanm nan. Pami viktim yo, yo anrejistre 36 blese, men 8 moun mouri, pami yo yon polisye. Vwala, e sou kesyon sa a, nou pral pale avèk Doktè Garnel Michel, Stop Aksidan, ki founi nou anpil chif pandan ane an konsènan aksidan ki rive pandan ane 2019 lan. Kouman nou kapab dekri ane sa a, ki chif ki disponib sou kantite aksidan, kantite moun ki mouri pandan ane 2019 lan, e ki konsèy Stop Aksidan pou moun ki ap pral gen pou frekante oubyen pou deplase ale nan vil pwovens yo, piske nou konnen fèt fen dane yo, yo mande anpil deplasman, swat moun ki prale nan sware yo, swat moun ki prale nan vil pwovens pou al wè fanmi yo oubyen pral nan de lòt aktivite. Ki konsèy pou moun sa yo maten an? N ap pral pale ak Doktè Garnel Michel ki deja an liy ak nou. Doktè Michel, bonjou. Bonjour Guerrier Dieuseul, bonjour Pierre Renel René et bonjour à toute équipe technique de Radio Caraïbes et tout moun k ap tande radyo a maten an. Donk nou remèsye n pou espas sa. E efektivman, aksidan yo, nou oblije konsidere yo tankou s on epidemi. Yo gen lè yo ogmante. E trè malerezman, se nan peryòd fèt, nan peryòd kote moun ap rejwi, patikilyèman desanm, ke aksidan gen tandans ogmante. Ou pral remake, nou gen kèlke tan depi ke nou te gen mwens aksidan, men pou fen dane a, a mezi ke n ap avanse vè fen ane a, nou wè ke aksidan ogmante. Dènye wikenn sa, ki se yon wikenn meurtrier ke n ta ka di, e li pwouve nou ke pa gen pèsonn ki epanye de aksidan. Ou wè ke nou genyen, pa egzanp, nou te gen yon grav aksidan sou wout Frè la, nou te gen yon grav aksidan sou Pèleren. Fòk nou tou raple ke sa gen kèlke tan, pa gen yon semèn ki pase pa gen aksidan sou Pèleren, sou zòn Pèleren. Epi nou gen grav aksidan ki sa fèt sou zòn Sent Vewonik. E se malerezman de polisye ki enplike nan aksidan sa. E genyen youn ki mouri sur plas, genyen 6 lòt ki blese, genyen youn ke yo repòte ki trè grav avèk yon pwonostik rezève. Donk nou kwè ke l enpòtan pou ke nou pran dispozisyon pou ke fen dane sa a nou redui kantite aksidan k ap fèt yo. Nou pral bay konsèy a moun k ap itilize vwa piblik la, men premye sa nou oblije di se ke kesyon aksidan se la responsabilite de Leta atravè plizyè enstans, ke se swa lapolis, ke se swa travo piblik. Lè n di lapolis, remake ke se depi peryòd lame gen enspeksyon k fèt nan machin. Nan peryòd vakans lan la w ap wè ke peryòd fen dane a pa egzanp, sikilasyon an non sèlman l ogmante an jeneral, men leswa nou gen plis machin ki sikile leswa, ke se swa pa rapò a fèt la menm, ke se swa pa rapò a moun ki pral, k ap rantre an pwovens, oubyen moun k ap retounen Pòtoprens, k ap rantre Pòtoprens, e pa gen kenn amelyorasyon an tèm dekleraj sou wout yo. Sa vle di ke sikilasyon ogmante leswa, men wout yo kontinye san ekleraj. Sa vin fè ke anpil fwa aksidan fèt. Ou konnen ke gen anpil machin tou, lefèt ke pa gen enspeksyon, lefèt ke chofè yo pa pran responsablite yo, Leta pa pran responsablite l, fè ke machin nan pa gen limyè l ap vwayaje, oubyen machin nan gen yon grenn limyè l ap vwayaje. Donk, gen anpil aksidan ki fèt, se pa rapò a sa. Men, nou ka di tou ke anpil fwa, se move konpòteman moun yo sou wout la ki koz aksidan. De chofè, pa egzanp, ki paske pa t gen aktivite nan peryòd lòk la, mentnan yo jwenn yon ti chans pou yo fè biznis sa a, yo pwofite fè plizyè vwayaj, vin fè ke chofè a fatige, l ap kondwi, e chofè a pafwa ap konsome de alkòl, eksetera, l ap kondwi. Donk se otan de sitiyasyon ki fè ke aksidan yo gen tandans ogmante. Donk nou kwè ke li enpòtan ke Leta li pran responsablite l e menm si se de aksyon ponktyèl ki ta ka fèt, nou rekòmande ke gen de aksyon definitif ki pran, men pa rapò a peryòd fèt la, gen de dispozisyon ki ka pran, ne serait-ce mete yon prezans polisyè plis remake sou wout yo, sa ka fè ke nou gen mwens aksidan. Kesyon travo piblik, te ka gen de reparaj, de reparasyon ki fèt, ki fèt sou wout yo, gen de kote ki gen twou, ki gen twou ego ki ouvè, ki gen, e swa ki pa gen limyè, nou konnen koub la difisil, nou ta ka pran dispozisyon pou sa. Donk nou kwè ke li enpòtan pou peryòd fen dane a. Men, si n pèmèt, nou ka di ke o nivo de Stop Aksidan, pati pa nou an se fè sansibilizasyon, se fè pledwaye, n ap kontinye fè pledwaye a e nou remèsye laprès sa k toujou bay nou espas pou fè sa. Vandredi dènye, se te, bon, se te yè, avan yè samdi, se te anivèsè de Stop Aksidan, nou te gen yon seri daktivite, pami yo yon konkou de slogan, e nou te kontan ke jenès la patisipe, yo anbake. Donk se ouvètman, piblikman, lajenès peyi a angaje yo nan batay sa a. E w ap wè ke nou genyen, pa egzanp, moun ki te chanpyon konkou sa, se te Esther Saint Armand, nou genyen Exama ki dezyèm, epi nou genyen Fabiola. Donk 3 moun sa yo, se moun sa yo ki sanse anbasadè sekirite woutyè ki pral pase mesaj. M espere ke y a pase nan radyo a pou fè mesaj sa. Paske, anplis, se jèn, se jenès peyi a ki viktim aksidan plis, pandan ke nan tout peyi, lè w gen kantite jèn sa yo ki ta dwe yon avantaj pou peyi a, se de moun k ap travay, se de moun ki ap rantre lajan nan ekonomi peyi a, epi pou w ap gade ke y ap viktim konsa, polisye k mouri a, se yon trè jèn polisye. Donk nou kwè ke li enpòtan ke nan peryòd fen dane a, nou pran dispozisyon, nou menm kòm sitwayen k ap itilize wout la, chofè yo, pasaje yo tou, paske jodi a la transpò ki pi komen se motosiklèt, men mentnan pafwa se nou menm lè nou moute motosiklèt la paske nou pral nan yon fèt, paske nou pral kouri al penyen, epi n ap mande chofè moto a pou l fè eksè, pou l ap double adwat, double agoch. Nou remake anpil transpò timoun ki pral lekòl fèt a motosiklèt, se malere. Donk, dèfwa ou wè chofè motosiklèt la gen 3, 4 timoun nan vil Pòtoprens k ap transpòte. Donk vrèman, e kounye a pa gen koutwazi o volan ankò. Chofè pa bay, chofè pa gen kenn respè pou motosiklèt, chofè motosiklèt yo tou pa gen kenn respè pou sikilasyon. Donk vrèman, m kwè ke fòk nou panse a sa antanke sosyete pou ke definitivman nou rezoud pwoblèm sa. Fòk, paske, anfèt, e si w pèmèt rapidman pou n fini, e kesyon aksidan an, n ap gade anpil aksidan fèt Pòtoprens, men se pa Pòtoprens sèlman. Pa gon seksyon kominal jodi a la nan peyi Dayiti ki pa gen aksidan k ap fèt pandan ke sèvis Leta yo pa rive nan tout seksyon kominal. Ni sante, ni DGI, ni kèlkeswa sèvis piblik ke w pran, li pa rive nan tout seksyon kominal yo. Men vrèman pa gen kenn seksyon kominal ann Ayiti ke pa gen stasyon moto, pa gen machin k ap sikile oubyen moto k ap sikile e de fèt aksidan ap fèt, elèv lekòl ap viktim, madan Sara ap viktim, kòtèj prezidan ap viktim, pa gen pèsonn, pèsonn ki epanye de kesyon aksidan. Wi, e pou ane an la, e èske nou gen yon bilan global de nonb daksidan, nonb de viktim yo? Ok, san n pa kontwole aksidan ki fèt wikenn nan de 20, 21 avèk yè, avèk yè, nou repètorye o nivo de Stop Aksidan, men pèmèt ke n fè presizyon sa, o nivo de Stop Aksidan, nou genyen de rezo sou tout 10 depatman yo, men nou pa kouvri teritwa nasyonal la. Sa vle di ke gen de kote aksidan ap fèt, e gen anpil moun ki rele nou, lè nou bay bilan yo, yo di non, gon aksidan ki fèt tèl kote, nou pa okouran. Gen anpil aksidan ki fèt, nou pa okouran, men kanmenm, gon efò ki fèt pou n pèmèt nou wè pwent iceberg la, nou wè pwoblèm nan li egziste. Pou ane a, jiska 20 desanm, nou repètorye 2186 aksidan. Donk ki bay 3691 moun ki viktim nan aksidan. E malerezman, gen 497 moun ki tou mouri sou wout la. Tankou polisye tankou polisye Bichard ki mouri sou wout la menm. Nou gen 497 moun ki mouri sur le champ. Sa vle di ke lè n di moun sa yo mouri sur le coup, on moun ki mouri le landemen, 24 è oubyen 3 jou pli ta lopital, moun sa mouri de aksidan. Men li pa, moun ka sa yo pa fè pati de bilan sa. Nou gen 497 moun ki pèdi lavi yo sou wout la, sur le champ, de moun ke paran yo t ap tann yo, de moun ke y al fon komisyon pou pitit yo, y al chèche manje pou pitit yo, yo pa rantre lakay yo. Donk nou kwè ke l enpòtan e se pou sa n ap remèsye pandan ane a tout moun ki te bay nou kout men, paske fò n di ke nou pa gen sipò Leta, se de zanmi, ann pran Lunetterie des Cinq Continents pa egzanp, ann pran Rotary Club, Rotary Channmas, bien sûr, avèk des acteurs de manière informelle ki pèmèt à ce que nou ka jwenn des moyens pou ke nou fè travay sa. E pèmèt sèlman ke, pase pou nou te bay plak yo, nou te gen sipò Système Sign, pa egzanp. Donk se lokazyon pou ke nou envite tout moun ki kapab, tout moun pou yo anbake nan batay sa, paske bizarman, se yonn nan kesyon ke w ka rezoud avèk sansibilizasyon, atravè laprès la, atravè legliz yo, atravè lekòl yo, ou gen anpil kantite aksidan ou ka evite nan sans sa. Men, de tout fason, kesyon aksidan, se la responsabilité de l'État, se mank de vizyon Leta oubyen mechanste Leta oubyen mank de volonte Leta ki fè nou gen kantite aksidan sa yo, paske nan sektè sa ou ka jwenn mwayen pou finanse sektè a. Sa di ke pèsonn pa ka pale de pwoblèm lajan. Lè w pral fè enspeksyon machin, w ap rantre lajan nan enspeksyon machin nan, w ap sove lavi moun. Lè w pral regile kesyon lisans nan, w ap fè lajan e w ap sove lavi moun. Anndan sektè sa, kesyon motosiklèt, pa egzanp, w ap wè ke tout motosiklèt ou wè nan lari a, jiska 99 pousan, se moun k ap fè biznis. Donk, si Leta regile kesyon sa, w ap rantre lajan pou finanse sektè a, pou konstwi lopital, eksetera, pou peye polisye. Epi, w ap sove lavi moun. Lè w pran kantite machin ki an pàn sou wout yo k ap koze aksidan, Leta sèlman pran dispozisyon remòke machin sa yo pou moun nan al peye pou ke l al chèche l. W ap evite aksidan, w ap sove lavi moun, epi w ap rantre lajan. Donk nou kwè ke vrèman se yon mank de volonte, se yon mank de vizyon oubyen de la mechanste lè w gade ou ap asiste Leta a ki pa fè anyen, absoliman anyen, e nou presize anyen pa rapò a kesyon sekirite woutyè, pa rapò a kesyon aksidan. E selon chif ou kominike yo la, doktè Garnel Michel, apati de chif ou kominike yo la, Garnel Michel, èske gen yon zòn nan peyi a, yon wout nasyonal ki revele l zòn ou wout kote plis aksidan anrejistre pandan ane a? N ap pran pa egzanp zòn Akayè, apa de 3 ou 4 semèn ki te vrèman lòk, pa t gen aksidan. Men pa gon semèn ki pase pa gen aksidan sou zòn Akayè. Mirebalais se zòn m panse ki bay plis aksidan pou ane a. E lè n di Mirebalais, tout twonson an depi soti sou mòn Kabrit rive e jiska travèse Mirebalais jiska ale vè Tomond. Donk anfèt se zòn sa yo se bay anpil aksidan. Leyogàn pa genyen yon semèn ki pase pou pa jwenn 3 ou 4 aksidan mòtèl, aksidan ki bay de moun ki mouri, ki pèdi lavi yo. Nou genyen zòn Kap Ayisyen bay anpil aksidan, e Limonad, e nou remake dènye 6 mwa sa yo, Pèleren pa janm pa gen aksidan Pèleren. Donk, notamman se zòn sa yo ki gen plis aksidan, nou wè anpil aksidan Kan Lwiz, nou wè sou zòn, sou twonson sid la, nou jwenn Akè, nou jwenn vil Okay gen anpil aksidan. E men fò n di ke pandan ane a, m pa kwè gen, pa gen kenn kote ou pa tande ke gon aksidan. E pa bliye ke bilan Stop Aksidan yo, se zòn aksidan ki pi grav yo, sa vle di se aksidan ki fè pale de yo plis, aksidan ki genyen 3, 4 moun ki mouri, aksidan ki genyen yon dizèn de blese, se yo n pale de yo plis, men pa gen moun, pa gen yon zòn ki pa genyen de aksidan k ap fèt nan yo. Donk, lè n bay zòn yo, sa ka pèmèt ke gen dispozisyon Leta a ta ka pran. Pa egzanp, ann di Akayè, jodi a la, si, e m te byen kontan rankontre avèk, samdi dènye avèk anpil otorite, sitou medam yo, Azèk, Kazèk, moun sa yo gen anpil pou wè, kolektivite yo. E la, n ap travay sou yon patenarya avèk meri Dèlma, majistra Wilson Jeudi, ki angaje l pou ke ane 2020 an, nou travay seryezman sou kesyon sa. Majistra Kafou a, n ap eseye anbake avè l. Men vrèman, nou vle montre ke kolektivite yo gen anpil pou yo wè nan kesyon sa. Donk se nan sans sa nou kwè ke li enpòtan ke yon maksimòm de moun, vrèman ke tout sosyete a enplike, paske pa gen zòn ki pa gen aksidan. Nou bay zòn ki plis repite aksidantojèn yo, ki gen plis aksidan yo, men pa gen zòn ki pa gen aksidan. Pa gen zòn ki pa gen aksidan e nou menm o nivo de Stop Aksidan, Doktè Garnel Michel, nou lanse yon kri dalam pou pèmèt ke otorite yo, yo menm yo kreye kondisyon pou redui se aksidan ki ap fèt sou wout yo, men sitou nan okazyon fèt Nwèl lan, nou mande chofè yo an patikilye, moun ki ap abòde vwa piblik lan pou yo pran anpil prekosyon e konsa n ap rive redui kantite aksidan yo, patikilyèman pou peryòd fèt la. Mèsi bokou pou enfòmasyon sa yo, Doktè Arganel Michel. N ap raple ou se konseye nasyonal òganizasyon Stop Aksidan. Ane 2019 la, Guerrier, rive nan bout li, men sektè transpò piblik lan li drese bilan pa l. Sektè transpò an di li anrejistre yon gwo pèt, 66 machin transpò an komen brile, 154 lòt andomaje, daprè responsab Asosyasyon Pwopriyetè ak Chofè Dayiti yo, APCH, ki anvizaje pote plent kont Leta ayisyen. Ann koute responsab Asosyasyon Pwopriyetè ak Chofè Dayiti yo, sendikalis Méhu Changeux, li te pale konsa nan mikwo Jean Georges Blaise. Senmak, nou gen 17 veyikil, vit yo kraze, kawoutchou kraze, plis yo boule 3 machin pou nou Senmak. Mibalè, nou gen 20 veyikil vit kraze, kawoutchou kraze, 15 machin boule. Jakmèl, nou gen 16 veyikil, vit yo kraze, kawoutchou kraze, plis yo boule 3. Petigwav, nou gen 30 veyikil ke nèg yo kraze vit yo, kraze kawoutchou, plis yo boule 7 pou nou. Nou gen ri Nikola la, kote yo boule 2 machin ki te chaje machandiz, yo boule ak tout machandiz la. Nou gen wout nasyonal nimewo 1, lè w kòmanse Akayè pou rive nan zòn Okap. Nou gen 15 veyikil, yo kraze vit yo, yo kraze kawoutchou yo, plis yo boule 8. Okay, nou gen prè de 17 veyikil vit kraze, kawoutchou elimine, plis nou gen 10 machin ki pase nan dife. Chalon, nou gen 9 veyikil, yo kraze kawoutchou yo, kraze vit, plis yo boule 8. Nou gen Pòtoprens, lè pou pran nan zòn Maryani an, nou gen 30 machin ke vit yo kraze, kawoutchou, plis yo boule 10 pou nou nan zòn Maryani. Pou pèt an vi imèn, nou gen 8 chofè ki mouri dèyè volan an, plis nou gen 10 ki pran katouch ki pa mouri, k al pran swen lopital. Lè nou ap gade total, ant machin vit kraze e kawoutchou, nou gen 154 veyikil. Pou sa k yo boule, nou gen prè de 66. Lè w mete tout ansanm, li ba w 220 veyikil. Nou menm sa, se sa nou gen moun ki rapòte nou, ki nan sendika ki rapòte nou. Men nou pa bezwen pale pou lòt sa nou pa gen konesans de yo. E sa n ap pwofite pou nou di tout transpòtè yo ke machin yo p ap boule konsa. Nou menm, nou gen yon aksyon an jistis nou pral antreprann pou Leta, paske wòl Leta nan peyi se mete estrikti pou peyi a fonksyone. E nou menm nan transpò a nou peye Leta tout taks pou nou peye. An retou sèl sa nou mande se sekirite pou nou fonksyone. Alò, nou menm nou di w antanke yon gwoup òganize, nou p ap kite sa konsa, nou genyen trè pwochènman la pou nou al mennen yon aksyon an jistis kont gouvènman an pa rapò a defisi sa yo nou fè nan transpò a. Mesaj Legliz Episkopal Dayiti nan okazyon fèt Nwèl la k ap rive sou nou apati demen. Sezon Nwèl la se yon tan ki manifeste lanmou Bondye nan mitan lèzòm, yon tan ki dwe entèpele tout Ayisyen k ap travèse peryòd difisil sa, peryòd kriz difisil sa. Li dwe yon tan espesyal, yon tan ki pou kretyen Legliz Episkopal yo renouvle angajman yo pou kontinye mache nan tras lanmou Sovè limanite an. Selon mesaj Legliz Episkopal la, yo di ke yo konsyan lefè manke lanmou jodi a nan peyi a. Evèk prezidan ak prima Legliz Episkopal Amerik di Nò a, Michael Bruce Curry, di tout legliz lan pou kontinye swiv vwa lanmou an, li konsidere tankou yon règ nan lavi an ki chita sou pratik lavi Jezikri a. Nan mesaj sa ki adrese ak kretyen yo nan okazyon fèt Nowèl la, yo fè konnen yon sosyete ki pi jis, pi ekitab, yon sosyete ki angaje l pou lite pou chanje ak amelyore kondisyon. pòv yo ap viv jounen jodi a. Se yonn nan revandikasyon kretyen tout relijyon sou latè e ki soti nan tout kouch sosyete a ki dezòmè vin konsyan chak jou sou wòl ak misyon yo pou kontinye batay pou fè mo sa vini reyalite. Nivo mizè ak enjistis peyi nou ap fè fas la pa merite sèlman yon replatraj, selon mesaj legliz episkopal lan ki voye yon lespwa nan okazyon an ak nouvèl ane k ap vini la apati liv Sen Lik kote yo envite kretyen yo fè yon sèl pou yo fè disparèt sa yo rele barikad inyorans, divizyon ak lahèn nan pou rive kreye lapè, lanmou ak rekonsilyasyon. Se avèk anpil soufrans, lapèn ak chagren n ap konstate depi kèk jou la, fanmi yo ap kouri kite zòn yo san konnen ki kote yo prale, men sitou timoun ki prale lekòl nan laperèz akoz ensekirite a k ap ravaje peyi an, selon Legliz Episkopal Dayiti a nan mesaj sa li lanse nan okazyon fèt Nowèl lan kote yo kwè moun yo merite yon pi bon mòd vi. Malgre sitiyasyon ekonomik ayisyen yo, dènye evenman lòk yo vin agrave, legliz la envite ayisyen yo panse a fèt Nwèl la ki pa ta dwe redui sèlman a yon senp evenman, men pito yon okazyon pou reflechi yon lòt jan pou rive ak yon lòt modèl lavi. Se vre, nou pa ka viv nan atmosfè vyolans, destriksyon ak eksklizyon sa a fèt lan. Anplis, nou sot konnen dènye jou sa yo, yon moman ki te trè di, ki fè lajwa ak lapè Nowèl la pa kapab pote, pa kapab vini lakay nou, selon Legliz Episkopal Dayiti nan mesaj sa yo adrese a pèp Bondye a, mesaj nan okazyon fèt Nowèl la kote yo envite Ayisyen yo fè inite pou kapab chanje kondisyon lavi yo. Toujou sekirite pou fèt fen dane a, plis pase 5000 polisye pral mobilize pou sèlman depatman Lwès lan. Polisye yo pral prezan nan divès aks woutyè, sitou nan zòn ki difisil yo, dapre pòtpawòl PNH lan, Michel-Ange Louis-Jeune. Dapre pòtpawòl enstitisyon an, demach sa li rantre nan kad yon plan sekirite espesyal k ap rive jiska 7 janvye 2020. N ap gen pou nou retounen sou kesyon aksidan, piske gen de moun ki t ap rele n pou di n vreman genyen kesyon tèks, moun k ap voye mesaj, k ap pale nan telefòn pandan y ap kondwi. Se youn nan rezon ki lakòz anpil aksidan, donk responsabilite sitwayen yo. Genyen moun tou ki estime kesyon mache ki genyen nan tout lari yo fè ke menm moto yo se sou twotwa yo pase kote pou sitwayen yo ta pase. Donk vreman anpil pwoblèm nan nivo sa a. Men nou pral pale de ensekirite toujou avèk kesyon masak Belè a, banalisation du droit à la vie par les autorités étatiques, se tit dènye rapò Rezo Nasyonal k ap defann dwa moun yo, RNDDH, pibliye. Nan kad rapò sa a, RNDDH lonje dwèt sou 2 gwoup ame, rezo ACT tou, gang ansyen polisye Jimmy Cherizier alyas Barbecue ap dirije, epi tou plizyè lòt gang nan katye Bèlè ki jwenn èd divès lòt polisye, daprè revelasyon RNDDH. Nan sa ki gen pou wè ak bilan, RNDDH soulinye, sòti 4 pou rive 8 novanm 2019 lan, genyen pou pi piti 24 moun ki pèdi lavi yo, san konte 5 lòt ki blese ak bal, 28 kay, 7 machin ak 4 motosiklèt ki boule, daprè Rezo Nasyonal k ap defann dwa moun yo. Ann koute Marie Rosie Ducéna, ki se asistant pwogram RNDDH, l ap reponn kesyon Ganito François. Kòm nou tout konnen ni, nan dat 4 novanm 2019, byen bonè nan maten, e popilasyon Bèlè leve, lè li pwale nan aktivite li, yo rann yo kont ke genyen anpil moun ki te genyen zam ki t ap leve barikad nan plizyè twonson de wout ki mennen a Bèlè. Men vè 10 zè di maten, entèvansyon an pwal vin chanje paske se bwi zam ki te ap chante e ki te alète popilasyon Bèlè la. Sitiyasyon sa a te rete jouk rive 8 novanm. E n ap raple tou ke akoz de sela, RNDDH nan dat 8 novanm jisteman te deja pran yon pozisyon de prensip dayè, kote ke li te mande otorite yo pou yo kouri prese prese al entèveni o nivo de Bèlè pou evite pita kriz. Men antretan, rnddh te kontinye mennen ankèt li pou l te ka konprann ki sa k t ap pase o nivo de Bèlè. E nan dat 17 desanm 2019 la, efektivman, jan sot di li, rnddh fè sòti rapò detaye sou evenman ke li ki t ap pase nan Bèlè. E nan rapò detaye sa, li mete tout enfòmasyon ke n ka di ke li rekeyi sou teren. Kisa nou jwenn kòm enfòmasyon? Evenman ki pase nan Bèlè yo pandan mwad novanm lan e ki dayè ap rete jis jounen jodi a kote n ap pale a, yo ka rezime an 3 moman diferan. Dans un premier moment, te genyen tantativ de yon antant à l'amiable avèk sèten jèn nan katye Bèlè la, paske otorite etatik yo te bezwen envite yo mete fen a mouvman antigouvènemantal la. Nan sans sa, n ap raple ke 16 septanm 2019 te genyen lansman, nou ta di, operasyon de vewouyaj peyi lòk. E 24 blòk nan Bèlè yo te deside patisipe aktivman nan operasyon peyi lòk la. Donk, ide a, jan n ap di, pou nou tounen nan premye moman evenman ki pase nan Bèlè yo, sè ke, jisteman, otorite etatik yo te bezwen pou ke jèn Bèlè yo menm, yo demake yo de mouvman, yo mete fen a li. E nan sans sa a, te gen yon rankont ki te reyalize nan Petyonvil nan dat 30 oktòb 2019, kote minis enteryè la, Pierre Josué Agénor Cadet te prezan. Yo te ofri jèn Bèlè yo 5 milyon goud pou yo te kanpe mouvman. On dezyèm fwa, jèn sa yo, yo vin di, yo reponn, yo di non, yo pa kapab kanpe mouvman. Dezyèm moman ki pwal genyen nan evenman sanglan nan Bèlè yo, se kote otorite etatik yo, a se moman, yo vin deside pou yo mande Jimmy Cherizier, alyas Barbecue, pou li debleye lari Bèlè kout ke kout. E kòm, jisteman, nan 4 novanm, lè li monte nan Bèlè, li vin jwenn rezistans, li pa t atann li a rezistans sa a, e a se moman, li deside pou l atake plizyè blòk nan katye Bèlè avèk konkou ajan Boyd e avèk konkou de lòt gang alye ke li genyen, pami yo, gang ki dirije pa Serge Alexis alyas Ti Junior ki ap opere nan Chabon, nan Lasalin, gang ki dirije pa Wilson Pierre alyas Ti Sonsonn avèk gang ki dirije pa Alex Joseph alyas Malkonprann, e tou lè 2 y ap opere nan 2 zòn ki nan Bèlè. Vwala, ou t ap koute Marie Rosie Ducéna, asistant pwogram RNDDH, ki t ap pale ak Ganeto François nan rapò sa a, nan nimewo, nan paj 14, se la genyen non Pierre Josué Agénor Cadet, minis enteryè AI ki site ladan li. N ap li rapidman. Li di, selon des informations recueillies sur le terrain, bon, m ba li an kreyòl pito, selon enfòmasyon yo jwenn sou teren, minis enteryè ak kolektivite teritoryal yo, Pierre Josué Agénor Cadet, te premye pèsonalite gouvènman an ki te rantre an kontak ak sèten jèn nan zòn Bèlè, nan lide pou mande yo mete fen ak mouvman pwotestasyon an epi lèse otorite yo swen pou leve barikad yo. Sa li pa t reyisi konvenk jèn sa yo, daprè rapò RNDDH lan. E ki pi lwen di nan kad rapò sa, RNDDH te tante a plizyè repriz pale ak Pierre Josué Agénor Cadet, men se pa t posib. E nou gen sou liy nan avèk nou Pierre Josué Agénor Cadet ki se non sèlman minis edikasyon nasyonal men minis enteryè tou. Li ansanm ak nou pou yon reyaksyon pa rapò a non l ki site nan rapò sa. Minis, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou Pierre Renel, bonjou tout staff Radio Caraïbes, bonjou tout oditè. E ban m, m ap kòmanse pa yon konklizyon. M panse ke si RNDDH vle konsève yon ti kal kredibilite, li genyen pou devwa pou l pote rektifikasyon a rapò sa a. Paske non m pa gen anyen pou l wè avèk rapò sa a. Dabò, ban m di w yon bagay. M gen yon konstwi dansenyan, d'édikatè, de pwofesè distwa, d'ékriven e dòm deta ki anpeche m poze nenpòt zak. De plis, mwen fè pati de yon gouvènman ki pa danse kole ak zak vyolans. Nan tout entèvansyon l nan laprès tankou nan Konsèy dè minis, Prezidan Jovenel Moïse toujou klè, nou p ap konbat vyolans politik pa la vyolans politik. M ap tande sa ki dam sa di la a, li pale de 3 bagay. Premyèman, li pale de yon rankont m te fè avèk jèn sou Bèlè, m te tante konvenk yo. Se totalman fo, m ba l defi e RNDDH ba li defi tou pou l montre m, pou l pwouve m ke m te fè rankont avèk jèn Bèlè. Dezyèmman, li pale de 5 milyon goud yo te ofri jèn yo. Antan k ansenyan de karyè, pwofesè, òm moral, m pa t ap janm al entwodui jèn an erè pou m foure yo nan koripsyon. Si m t al ofri yo 5 milyon goud, ebyen sa t ap yon zak de koripsyon, m pa t ap janm rantre ladan l. Twazyèm sa m tande, li di tou ke yo te tante pale avè m, m pa t reyaji. Ebyen m ap di pou tout listwa, nan dat 7 desanm, yon endividi ki pote non Brice Destin, m pa konn endividi sa ditou, li ekri m yon mesaj WhatsApp, li di m, Bonjou minis enteryè ak kolektivite teritoryal, m se Destin Brice, m ap travay pou RNDDH, m ta renmen rankontre w sou evenman k te fèt sou Bèlè. M pa janm reponn endividi a ditou paske m pa konnen l, epi tou m prè sa se yon fòm tou. Menm si yon moun ta vle fè yon bagay pou ap ekri m sou WhatsApp, lè m di w m pa konn, pa t konn nimewo a ditou, kòm m ap li mesaj la m vin wè l. Ebyen nou di ke nan peyi Dayiti, gen yon ekip aganman tout plimay ki te se tankou magi ki nan tout sòs, ki se veritab benefisyè sistèm peze souse sa a. Djòb yo se pou dekouraje moun serye, moun onèt sèvi peyi yo, nan dekouraje yo, nan di move dosye sou yo. Antouka, avèk mwen menm, m ap di moun sa yo p ap 6. Paske depi m tou piti, m pa t janm pè madigra, se pa kounye a pou m ta pè madigra. Rapò RNDDH sa a, li, m pa konnen pou lòt sa yo di, men pou sa ki konsène m, li totalman fo, paske m pa t janm rankontre okenn jèn. Ebyen, m di w, se sou rankont li di m se ki te pase nan 4, 8 novanm, oke? M di w byen, nan 7 desanm, gon endividi ki rele Destin Brice, ki voye mesaj WhatsApp ban mwen, ki mande pou l rankontre m. Kòm m konnen mwen menm pèsonèlman, m pa gen anyen a wè avèk sa k te pase sou Bèlè, kote gen 2 gwoup ame t ap twoke kòn yo, m pa t janm reponn li. Nan rapò sa a ke m gen nan men m la a, ki gen 19 paj ladan l, m wè nan paj 5 lan, yo mete, bon, pa egzanp, nan somè a, yo mete, pami moun ki endekse yo, non m. Bon, sa se yon tèt chaje. Men anndan rapò a, pa gen okenn kote yo montre m endekse. Men nan paj 5 lan li menm, yo vin mete yon bagay ki di ke, ebyen, Pierre Joseph Jean Cadet enplike nan bagay la, paske jisteman, li te fè, li te tante fè yon rankont alamyab avèk jèn sou Bèlè. Ebyen, menm sa yo di a ki pa endekse m nan, ki pa gen de negatif la, li totalman fo. M pa janm fè rankont ak okenn gwoup. Oke? Donk, m panse ke m rete kwè ke RNDDH, ebyen, jan m di w li a, m bay defi pou l pwouve ke m te fè reyinyon oubyen lòt bagay, e m mande l tou, e m te pale avèk Pierre Espérance, ki se youn nan responsab RNDDH la, ki te rekonèt sa tou, e m di l sa klèman, m ta swete ke RNDDH pote yon rektifikasyon, paske peyi a pa ka fonksyone konsa sou manti, sou mansonj, sou mete dosye sou moun. Fòk li pote yon rektifikasyon, e se sa m te mande l, lè yon moun twonpe l, fòk li gen kouraj pou l rekonèt li twonpe, ebyen pou l di l te twonpe. Donk, antouka, m di ankò, m mete RNDDH an defi pou l ta jwenn yon inyèm prèv ki montre ke m te fè rankont, e li di rankont nan Petyonvil, oke, e ankò plis, ke m te ofri lajan. Paske sa pa nan tanperaman m. Donk, m gon tanperaman, m gon pase, m gon prezan, e pa gen okenn moun k ap vin tèni imaj sa a. Donk, byen antandi, trè souvan yo fè sa. Donk, m konn pa reponn, men m panse ke sa fwa sa a, donk, piske se yon òganizasyon dwa moun, donk, si vrèman li vle respekte tèt li, ebyen, m ta swete, dans les heures qui viennent, petèt imedyatman m fin pale, pou yo ta rele, pou yo pote yon rektifikasyon e pou yo retire non m nan zafè rapò sa yo mete a la, paske se pa serye. Mèsi. Nan rapò sa a, pa egzanp, jan w di l lan la, e nan paj 14 lan, yo di personne indexée dans les événements enregistrés à Bel Air, et Pierre Josué Agénor Cadet, e yo, m te li pou ou sa yo di pou ou a la. Donk, selon ou menm, sa ki ekri pou ou la, kesyon ke w te tante fè yon rankont lan, li pa sifi pou ta, m pa konnen, ta endekse nan yon kèlkonk masak ki ta fèt Bèlè. E, wi, non sèlman anndan rapò sa gen yon konfizyon, jan m te di w li a, paske rapò a di pèsonn endekse. Donk, pèsonn endekse se yon moun ki gen yon wòl li jwe. E lè m li tout 19 paj ki nan rapò a, m pa wè okenn kote yo endekse m ladan. Men, yo di yon bagay ki pa negatif, ki t ap yon bèl bagay si l te fèt vre, si m t al tante rankontre jèn yo pou yo te kapab, pou m konvenk yo kite mouvman an. Men sa pa t janm fèt ditou. M pa janm rankontre okenn jèn sou Bèlè, m pa t fè okenn reyinyon ak okenn moun. Donk se konsa bagay sa ye. M di w dèfwa m di w, gen de moun, gon lè m ap gade konsa, epi sou rezo sosyo, yo di m sot fè yon reyinyon la tèl kote. Donk se konsa moun yo ye. Donk se ke yo gen yon imaj nan tèt yo, se vle fè moun, tout moun pè, pou vin rantre, vin sèvi peyi w. Ò, mwen menm, jan m te di l deja, m ap redi l ankò, menm lè m te tou piti nan peyi m, nan Senlwi di Nò, kote tout moun grandi avèk la tèt wot, m pa t janm pè madigra. Se pa kounye a, pandan m fin fè tout karyè m kòm moun entèg, kòm moun serye, e m di l a wot vwa, m pa gen okenn moun nan ti peyi sa a ki kapab, ebyen, di m ke yo konnen m genyen yon grenn zanno ka òfèv. Donk, moun ki konnen w gen grenn zanno ka òfèv, regle zafè w. Men m di yo klèman, jan m di w li a, w ap wè l Guerrier, rapò a nan, ki, li pale de moun ki endekse, men lè w li tout rapò a, pa gen okenn kote m endekse. Sèl sa yo di de mwen nan rapò a, ban m gade nan paj 5 lan, kote yo di non m site paske jisteman m te tante e konvenk jèn yo nou an fò n te fè sou Petyonvil. Sa se yon bagay ki totalman fo. E m di w m genyen, m pale pèsonèlman avèk Pierre Espérance ki se responsab rnddh, m panse ke li menm oubyen lòt moun ki nan ekip li a, y ap gen kouraj pou yo pote rektifikasyon sa a. Lè yon moun fè yon erè fòk ou di l. Donk moun pa jwe avèk non moun konsa. Oke? E m pa kwè, bon, Pierre se yon moun ke m konnen trè byen, n abitye pale. Donk m pa bezwen ale pou m al pran okoreksyonèl, pou m al fè yon aksyon an difamasyon kont rnddh. Donk m ta swete ke rnddh li menm konprann ke l fè erè, li retire non m nan rapò l la, epi li pote yon rektifikasyon, e lè sa l ap parèt gran. E kòm minis enteryè, donk Bèlè fè plizyè jou, semèn menm bloke, e èske sa pa rive ke genyen de gwoup jèn ki te kontakte w pou di men sa yo vle fè pou ede zòn nan debloke? Jamè. E mwen menm m di moun yo ke lè m rive nan tèt ministè enteryè, m di n ap chanje imaj ministè enteryè. E si w al anndan ministè enteryè y ap ba w de desizyon ke n ap pran, se desizyon ki konplètman diferan avèk sa k konn fèt. Oke? Donk se nou vle chanje imaj ministè enteryè paske m toujou di l, ministè enteryè se pa sèlman yon ministè politik, li se an menm tan tou yon ministè de sèvis piblik, yon ministè ki la pou devlopman peyi a. Paske djòb pa l se pou travay de konsè avèk kolektivite teritoryal yo, notamman azèk, kazèk, meri yo. Donk m pa kwè, se ke dèfwa moun yo pran ministè enteryè, donk m menm m ap sonje menm lè m fèk monte nan djòb la kòm minis enteryè, gen anpil zanmi, anpil moun k ap rele, bon moun ki konnen m trè byen, k ap di monchè ou te nan edika, ou nan edikasyon trè byen, men enteryè, m di koute, men s on pòs li ye, ki nan gouvènman an e ki gen yon gwo wòl pou l jwe nan leta a, oke, donk pa gen kesyon pou difèt ke moun se fè yon minis enteryè, donk pou y ap foure non nan tout bagay, donk mwen panse ke fwa sa fòk bagay sa fini, fò l sispann, e mwen te kwè Guerrier Dieuseul ke rnddh pral montre ke omwen li gran pou yo vini avèk yon nòt rektifikativ pou rekonèt yo te fè erè, pou yo konnen ke non Pierre Joseph Agénor Cadet pa gen anyen pou l wè avèk sa yo di la yo, avèk rapò sa a yo pibliye a. E depi jou m monte kòm minis enteryè, m poko janm konnen m chita avèk kèlkeswa gwoup la pou m fè rankont. Se pa djòb pa m sa. Oke, se pa djòb pa m al rankontre moun, se pa sa m fè. M rankontre kad anndan ministè a, se premye bagay m fè. Rankontre moun ki nan ministè a, moun k ap travay pou pote rezilta. Men se djòb pa m antanke minis, se pa pral chita avèk ti gwoup, pale nenpòt kote. Men mwen gen de non yo site nan rapò sa, pa egzanp, ke m pa konnen ditou. De non moun ke m wè yo site, se moun ke m tande m wè sou rezo sosyal yo, m tande nan rezo sosyal, se pa djòb pa m pral rankontre moun. Dayè mwen menm djòb pa m nan sa l ye, depi tout vi m, se avèk elèv, etidyan, m toujou an kontak. E lè sa li menm, se chemen w ap trase pou yo, chemen de moralite. Donk m pa kwè ke mwen menm antank ansenyan de karyè, donk m t ap detwi tout sa m te fè pandan vi m, pou m ta vini al rankontre avèk jèn. Bon, rankontre ak jèn, m te kapab fè l, men sa pa t fèt ditou. Paske fò w rankontre jèn. Trè souvan, m toujou ap fè konferans pou jèn, eksetera. Men, lè w al di ke pou mwen menm, Pierre Joseph Agénor Cadet ta ofri jèn lajan, donk sa se yon fòm de koripsyon. Fò mwen menm, m se tout vi m, m toujou ap konbat lakoripsyon. Donk m pa t ap janm rantre nan bagay konsa. Donk m panse ke lè moun yo fè yon erè, jan m di w li a, fòk yo rekonèt yo fè erè a. E m rete kwè ke Pierre Espérance ke m konnen an, lè m fin pale la petèt nan Radyo Karayib, m ta swete li menm oubyen yon lòt moun nan rnddh rele pou pote yon rektifikasyon e m di yo m ba yo defi pou yo ta pwouve ke m te menm fè yon rankont depi jou m monte nan tèt ministè enteryè. Etan done ke y ap pale de masak e masak Bèlè, e yo di ke te gen rankont ke w te fè ak gwoup jèn pou te debloke e pou te fasilite zòn nan debloke. Kòm minis enteryè, pa t genyen okenn kontribisyon, pa t gen anyen n te fè, e de ministè la etan pou te fasilite Bèlè debloke, pèmèt ke sikilasyon an retounen nan zòn nan. Donk, nou konstate ke wout la, Bèlè, li debloke de pa li menm. Bon, mwen menm, ekoute, m fè pati de CSPN nan, ok? M fè pati de gouvènman an. Nan tout rankont nou fè, ebyen, nou te fè divès rankont, swa nan CSPN elaji, kote yo te mande lapolis ak lajistis pou yo fè travay yo. E se sa nou konstate. Paske bagay bloke wout, donk sa li menm se lòt travay, ou te vin nan se SNGRS, se travo piblik ki te mobilize, ki avèk lapolis, ki t ap debloke wout yo. Donk gen de kote tou se moun yo menm ki bouke, ki di yo pa kapab ankò debloke wout yo. Men ou pa kab vin pale nan kesyon de debloke wout epi ou pral enplike yon minis enteryè nan kesyon sa. Donk mwen panse ke jodi a fò nèg yo gon ti kal desans lakay yo, fò gon ti yon aprann gen respè pou moun, aprann respekte non moun, pou pa mete non moun ti kak nan nenpòt sa w vle. E jan m sot di w li a, m di w ke jou sa a, m te nan sal de klas m ap fè kou, lè m yo bay rekreyasyon, m antre nan sal dè pwofesè, epi m ap gade, m wè yon mesaj yon endividi voye ban mwen. M pa m di m ap mande moun èske yo konn moun sa paske m pa konnen l mwen menm. Li m wè l rele tèt li Destin Brice, yon Destin Brice, mesaj la m di w nan dat 7 desanm li voye ban mwen. E sito ke m fin pale avè w la a, m ap voye mesaj la pou w sou telefòn ou, paske m te konsève l. Misye di m ke, Bonjou minis enteryè ak kolektivite teritoryal, m se Destin Brice, ebyen m nan RNDDH, m ta vle rankontre w sou evènman ki te pase sou Bèlè soti 4 pou rive 8 novanm. Bon, kòm mwen menm m wè, m wè se yon endividi, premyeman fòm nan l pran pa bon, ou pa ka ekri m sou WhatsApp, se pa ak zanmi w ap pale. Donk si w bezwen fè yon bagay pou yon òganizasyon dwa moun, w ap ekri ministè enteryè, donk w ap vin nan biwo m, m ap tande w. Men w pa ka vin ekri m WhatsApp, se pa zanmi m ou ye. Donk w ap vin di m ke ou bezwen rankontre m sou evènman ki te pase sou Bèlè. E m pa t reponn li tou paske m konnen mwen menm pèsonèlman, m pa t gen anyen pou m te wè avèk evènman ki te pase sou Bèlè yo. E m panse tou Leta fè travay li, gouvènman fè travay li, paske tout fòs konsène yo, ebyen otorite konsène yo, ebyen yo mennen ankèt sou kesyon sa a. Ebyen dakò, men mèsi anpil minis Cadet. Bon lajounen. Mèsi bokou, men m ta swete vrèman, si yo pou yo montre yo gran, pou RNDDH rele la, pou yo pote yon rektifikasyon, e m adrese m sitou a moun ke m konnen depi lontan, ki se Pierre Espérance. Dakò, mèsi anpil, nou espere se la pa tande, la va rele nou. E pa bliye, minis Agénor Cadet se minis a edikasyon nasyonal, donk te gen anpil kesyon sou edikasyon moun t ap ekri nou la, men se pa t objektif entèvansyon maten an. N a pale ak minis lan nan yon lòt okazyon sou pwoblèm ki genyen nan sektè a ankò, kote genyen etidyan lekòl nòmal siperyè yo ki kontinye ap reklame lèt nominasyon yo nan kad pwotokòl dakò ministè a te siyen ak direksyon lekòl nòmal lan pou te fasilite yo al fè staj. Yo di yo genyen plizyè mwa tou yo pa peye yo. Donk lajan yo di ministè a dwe yo akote pwoblèm lèt nominasyon y ap evoke. Nan yon bilan sou kriz sosyo-politik ki te make ane 2020 an, òganizasyon dwa moun KONAD rele anmwe kont kantite masak ki anrejistre pou sèlman ane 2019 la. Koperasyon Nasyonal pou Defann Dwa Moun yo, KONAD, denonse kriz sosyo-politik ki ap brase bil peyi a pandan tout ane 2019 lan ki mennen peyi a nan yon katchouboumbe, pou n site òganizasyon dwa moun nan ki nan okazyon rele anmwe kont mòd politik yo estime ki ap ravaje bil peyi a, kote otorite ki plase pou ta pote solisyon ak pwoblèm sosyal, politik, ekonomik, sekirite, levasyon sante yo sanble pa egziste, selon òganizasyon dwa moun nan ki di l konstate peyi a divize an plizyè moso, chak katye genyen plizyè chèf gang k ap taye banda ki jwenn sipò kèk otorite nan Leta ki pa wè enterè nasyon men pito enterè pwòp tèt yo. Nan sans sa, òganizasyon dwa moun nan kontinye rele anmwe kont fatra, grangou, chomaj, ensekirite, lamizè kote daprè yo chak manman pitit ta dwe achte zip pou zipe vant timoun yo pou anpeche gwo trip vale ti trip tèlman lamizè a rèd konsa. KONAD li fè konnen yo kont tout moun ki anpeche pèp la viv kòmsadwa. Òganizasyon dwa moun nan ki yon lòt kote denonse kantite zak vyolans ak krim k ap ravaje vil peyi a e yo site masak Lasalin, Kafou Fèy, Bèlè, Maryani, Savyen nan Latibonit elatriye. Konad ki mande si zak malonèt sa yo se pa vyolasyon dwa moun yo ye, èske zak sa yo merite, zak sa yo, yo pa merite pini? Kiyès nou vle konstwi? Èske se yon peyi n ap konstwi pou vagabon sèlman, selon kesyon Konad poze kote l fè konnen li mande dirijan yo èske se bay bandi san fwa ni lwa yo lage peyi a. E donk Konad, òganizasyon dwa moun sa ki prevwa yon bann kriz k ap avanse sou peyi a ki pral melanje ak kriz la ki te deja la e ki pral fè sitiyasyon peyi a pi difisil kote peyi a pa kapab tounen, daprè sa yo di, nan yon baril poud ki pral eksploze pou ane 2020 an. Caraïbes FM, w ap swiv jounal kreyòl, premye okazyon jounal espesyal maten an, gen posibilite pou n ta fè sitwayen yo di de mo tou, nan okazyon ane a ki prale a la, pou konnen kòman yo pral fete, si gen fèt ane sa, men n ap gade posibilite an toutalè. Ban nou al pale avèk Pè Frandy Petit-Homme, piske genyen pawas inivèsitè Immaculée Conception ki yo menm ap òganize sa yo rele yon nuit de prière, se 31 desanm rive premye janvye nan stad Sylvio Cator pou kapab fèmen ane an. Pè Petit-Homme, bonjou. Bonjour Guerrier, bonjour Pierre Renel, e pèmèt nou salye e swete deja joyeux Noël a tout staff Radio Télé Caraïbes, patikilyèman PDG a, Patrick Monsignac. Pèmèt mwen salye egalman zanmi nou, Doktè Garnel Michel, pou bèl travay ke ap fè o nivo de Stop Aksidan. Wi, e ki sa aktivite sa ye, aktivite sa ke nou prevwa òganize nan stad Sylvio Cator, 31 desanm? Guerrier, tout moun dakò e an Ayiti ke pa gen ankenn Ayisyen ki ta renmen pase yon ane 2020 jan yo pase ane 2019 lan. Se yon ane ki gen yon bilan katastwofik, katastwofik o nivo ekonomik, paske se ane sa to denflasyon an vin pi elve, donk gen plis mizè, plis lavi chè. Se yon katastwòf tou o nivo politik, paske kriz politik la vin pli egi, gen plis divizyon, plis enkonpreyansyon. O nivo de vyolans, pèsonn pa ka menm pale nan nivo sa, paske Pòtoprens te sanse tounen yon vaste champ de tir. Gen moun ki ap sòti, ki ap monte desann pou aktivite yo, ki pran bal san yo pa tande tire, paske moun ap tire nan tout direksyon. Yo bliye ke lè yon moun tire, bal la pa rete anlè, l desann kanmenm, e l ka desann sou nenpòt ki moun. Se yon peyi tou kote ane sa te gen plis lòk, plis divizyon, plis enkonpreyansyon. Donk, nou panse o nivo de pawas inivèsitè, pou nou kapab fini ane a, malgre tout sa k te pase, pou nou òganize yon nuit de prière kote les dernières heures de l'année 2019 pou n ta pase l dans la prière et les premières heures de l'année 2020 pou n ta kòmanse li egalman dans la prière. Se poutèt sa nan stad Sylvio Cator ap gen nwit lapriyè sa ki ap kòmanse 1 desanm a 6 è PM pou l fini premye janvye a 5 è AM. Tèm ki pral ede nou lapriyè se tèm Benediksyon Bondye kouvri m, anyen mal pa ka rive m. Benediksyon Bondye kouvri m, anyen mal pa ka rive m. Nou mande tout moun ki ap vin nan nwit lapriyè sa pou yo mete koulè blan, pou yo mache avèk yon syèj, paske nou pral gen yon pwogram ki ranpli pandan tout nwit lan. N ap gen dènyè mès ane 2019 lan ki ap fèt a 6 è avèk Pè Ducarmel. N ap gen yon mini konsè avèk le pè Asnick Merlet ki ap fèt egalman nan stad Sylvio Cator. E n ap genyen egalman des prières de psaumes pandan tout nwit lan. E lè nou rive a minui, ap genyen yon tan de benediksyon kote ke yon moun, jan nou gen sa nan tradisyon, nou pa bezwen al benyen nan sous pyant, ou pa bezwen al vide chanpany sou tèt ou, ou pa bezwen al pran vye beny, ou gen dwa vini nan stad la ansanm, nou òganize vaste benediksyon sa pou ke tout sa ki te negatif pou ane 2019 lan, nou tou kite li an 2019 pou n travèse 2020 avèk de nouvo santiman. N ap gen egalman des temps de bénédiction du Saint-Sacrement, kote ke tout moun ap gen syèj yo, limen syèj yo, pou n kapab adrese priyè nou pou ane 2020 an bay Bondye, paske n pa ta swete jan kòmsi bagay yo pase an 2019 lan, pou n ta kòmanse 2020 an konsa epi pou n ta ale sou menm ritm lan. N ap lapriyè egalman pou fanmi yo, pou peyi an, paske nou dwe refè yon kilti de konfyans, paske Ayisyen pèdi konfyans nèt nan Ayisyen parèy yo, sa k fè youn pa ka aksepte chita avèk lòt, epi vyolans la li anvayi peyi an nèt. Donk se poutèt sa n ap fè bèl nwit lapriyè sa. Nou envite tout moun nèt, kit moun nan te kretyen katolik ou non. Dayè, pèmèt nou felisite legliz pwotestant, patikilyèman Majistra Wilson Jeudi ki mete sou pye grand mach espirityèl pou premye janvye a. Peyi an pou 2020 an, Guerrier, bezwen inisyativ lapriyè. Paske jan nou prale a, li pa bon, tout moun konsyan li pa bon, e nou gen enterè pase pa Bondye pou nou wè si tandans yo, lespri yo ta on ti jan transfòme. Donk se nan sans sa n ap fè bèl nwit lapriyè sa. Nou envite tout moun, stad lan l ap louvri depi 2 zè de laprèmidi e tout moun ap kapab vini pou yo kapab lapriyè e mande Bondye pou ke ane a li fini omwen dan lapriyè e dan le kalm, pou l ta kòmanse avèk de nouvo santiman ki plis santre sur la paix e sou tèt ansanm. Vwala, donk tout fidèl katolik yo envite, 31 desanm, se a kilè n ap kòmanse? 31 desanm, n ap kòmanse a 6 zè PM avèk yon premyè mès avèk Pè Ducamel e tout nwit la ap gen lapriyè nèt jiskaske li jou nan demen maten. Tout moun envite, nou envite laprès, nou swete ke kòm dabitid, lapolis, Lakwa Wouj, Pwoteksyon Sivil ankadre tout moun paske nou panse ke ap gen anviwon 20 mil moun, ankadre nou pou ke tout bagay kapab byen pase nan nwit la. N ap pran prekosyon tou pou ke apati de 9 è di swa nou fèmen baryè stad lan ki bay sou lari pou evite twòp va e vyen akoz de pwoblèm de sekirite yo. E nou bay garanti tout moun k ap vini yo ap kapab lapriyè nan yon bèl anbyans pou ke omwen yo konnen ke santiman negatif ki lye a 2019 yo, nou kite yo de kote e wè kòman nou kapab kòmanse yon nouvèl ane sou pwoteksyon Granmèt la. Nou remèsye Ben Constant ki ede nou anpil pou n kapab prepare bèl nwit lapriyè sa. E nou remèsye egalman e tout moun ki ap ban nou e sipò jan yo kapab pou ke nwit sa li yon reyisit pou peyi an, paske peyi an bezwen anpil lapriyè. Vwala. Mèsi anpil, Pè Frantzy Petit-Homme. Bon lajounen. Mèsi Guerrier e joyeux Noël à tout staff Radio Télé Caraïbes. Vwala, joyeux Noël. Apati dezyèm lendi janvye 2021, Sena Repiblik lan pèdi yon tyè nan manm li ki p ap renouvle akòz eleksyon yo pa rive òganize nan dat ki te prevwa pou sa. Kontrèman ak lide ki ta fè kwè se 2 tyè Sena ki prale apati 13 janvye 2020 an, Senatè Youri Latortue raple se pito yon tyè ki prale, jan lwa elektoral 2015 yo mansyone sa. Wenchel Adrien. Jan sa toujou fèt chak fen ane ak nouvèl an, koutim yo souvan egzije youn di lòt bon finisman ane ak ere joudlan. Sepandan, fas ak kontèks politik trè difisil peyi a konnen, ki lakoz ekonomi peyi a detwi, chomaj la ogmante, ak yon sosyete ozabwa, koutim sa gen tandans pèdi tout cham li. Menm onivo politik, sèten politisyen gen difikilte pou jwenn mo egzak la pou ta fè yon swè ak ansanm popilasyon an. Se ka pou depite sikonskripsyon Dedin lan, Baudelaire Noëlsin. Se yon fen dane ki pral difisil pou popilasyon an. Èske nou ka toujou itilize menm bagay la pou n di moun jwaye Nowèl, bòn ane 2020? M pa konnen. M pa gen mo pou m bay pou fen dane sa a. M ap sèlman di popilasyon an, an nou kenbe, reziste pou n defann dwa nou. An n kenbe, reziste pou n egzije plis gouvènans. An nou kenbe, goumen pou n fòse moun ki kenbe sistèm peze souse sa a, moun ki kenbe sistèm ki kreye kondisyon nou vin ladann jodi a la a, pou n wè kòman nou ka kreye yon lòt fòm pouvwa nan konsansis avèk tout fòs peyi a pou gen meyè kondisyon ki ka kreye pou lòt ane k ap vini yo. Senatè Nip, Fransnè Denius, li menm tou pa jwenn mo pou fen ane a ak nouvèl an an. Kontèks la trè difisil e konplike e swè pa l pou popilasyon an se bon konba nan lespwa ane k ap vini an ka diferan. Se kontinye batay, kontinye mobilize, e batay kont koripsyon, batay pou chanje sistèm nan, paske fèt fen dane a li konsa, se paske nou genyen yon sistèm, nou gen yon fonksyonman de leta ki pèmèt ke, enben, 80, 90 pousan moun anndan peyi a pa ka viv. Mentnan, mwen kwè ke se batay la pou l kontinye, e petèt, e si li kenbe nan batay la, ebyen lane pwochèn ka pa menm jan avèk ane sa. Depite sikonskripsyon Bonbadopolis la, Jean Michel Moïse, nan sikonstans fen ane sa a, swete lapè, kote li ankouraje tout moun gade enterè peyi a pou jwenn yon solisyon ayisyèn nan kriz politik la ki fin depafini ak peyi a. Swete tout moun fè yon rekil, nou reflechi avèk plis kè nou, plis amou nou, plis patriyotis nou pou peyi sa a, e amou nou genyen youn pou lòt kòm vwazen, kòm konsitwayen. E sa m swete pou 2020 an, pou tout popilasyon ayisyèn nan, yon peyi ki pi an pè, kote gen mwens moun mouri, gen mwens ensekirite, e nou enpe konsyan de sitiyasyon nou. Antouka, ane 2019 la prale kite peyi a nan yon kriz ki sanble san bout, pa gen okenn espwa ane k ap vini an pral diferan. Winchel Adrien, Caraïbes FM. Mèsi anpil Winchel Adrien. Pa gen moun ki kapab di si ane 2020 an pa diferan. Se kesyon sa anpil moun ap poze. Antouka, n ap swiv. Nou pral pale ak Frankel Imaginaire, korespondan pèmanan nou depi Jeremi, piske pandan wikenn nan te genyen gwo tansyon nan komin Bonbon, kote genyen 2 moun pou piti ki mouri, genyen komisarya ki boule, genyen lokal lameri egalman ki atake. Sou plas, Frankel Imaginaire. Frankel, bonjou. Bonjou, Guerrier. E toudabò, byen avan n rive sou sèn de krim nan, pèmèt ke nou ale konsa. Alavèy fèt Nwèl lan, ki senbolize lanmou, pataj ak rekonsilyasyon, ankò majorite a ki se mas popilè a, peyizan yo nan depatman an, leve pou maten lendi 23 desanm lan ak yon santiman dezespwa. Yo fè konnen administrasyon prezidan Jovenel Moïse lan pa kreye okenn dyòb atravè direksyon depatmantal ministè agrikilti, anviwònman, travo piblik pou te pèmèt yo travay kòm jounalye e rantre lajan pou reponn a bezwen fanmi yo. Pou peryòd fèt yo, tou senpleman yo aprann nou, PM Jean Michel Lapin, demisyonè atravè laprimati, te ede anviwon 1000 moun nan kad pwogram asenisman meri Jeremi jwenn anvlòp, men ki pa ditou rezoud pwoblèm yo an tout entegralite yo. Nan sans sa a, sitwayen yo mande chèf leta a, mesye Jovenel Moïse, bay Jeremi Lagrandans yon atansyon soutni, menm jan l fè pou lòt depatman yo, paske majorite nan nivo sitwayen yo te vote l a, kesyon ki gen a wè avèk 95 pousan. E daprè majorite sila yo, popilasyon an nan Grandans pa nan plen venteyinyèm syèk la toujou pa genyen yon wout, oudimwens yon kilomèt wout, swa ki soti nan vil Jeremi pou ale nan lòt komin yo. Yo mande prezidan an teni kont de pwoblèm ki gen a wè avèk kesyon elektrisite, kesyon lasante, tout sa yo pèmèt ke yo kapab jwenn ti pòsyon pa yo lan kesyon ki gen a wè avèk ti rès la. E dosye krim de san, se konfime nan komin Bonbon, lokalite de Wouyè, oudimwens nan Kabrit, pandan wikenn nan, polisye Jean Martin Joseph, 26 èm pwomosyon, e tire nan vant Lovensky Calvaire, yon minè de 14 an, selon enfòmasyon ke n rekeyi sou plas, ki t ap sòti peche ti zangi lan lanmè. Enfòmasyon ke n jwenn apati de temwanyaj abitan zòn nan, sè ke viktim nan te genyen nan men li yon zam jwèt, Tonton Nwèl, e ke entansyon polisye a, sè ke se te yon bon revolvè. Rapidman, prezime kriminèl lan, Jean Martin Joseph, te rann li nan komisarya Bonbon an e izole tèt li an pozisyon de defans. Annatandan, bakòp 1 polisye te sòti nan pòt lan Jeremi e pou te eskòte l. E patizan mò a te an kòlè kote ke yo te vle mete fen nan lavi polisye a. Se apati de mouvman operasyon sila e gaz akrimojèn tire e tir otomatik de fason pou yo te kapab fè evakyasyon an. Vwala ke yon peyizan pezib, Fritz Blaise, papa plizyè pitit ki t ap sòti nan jaden avèk kann nan men li, resevwa yon katouch nan do e mouri sou plas. Komisè gouvèneman an, Mèt Bergman Sylvain, majistra komin nan, Louis Marie Titis, e mesye dam OPC yo, IDET, yo te sou plas. E deja, materyèl, m te kapab, genyen pèt an donmaj enterè kote ke m te kapab di w Leta ayisyen viktim, genyen meri a ki, eskize, genyen tribinal de pè a ki sakaje, genyen meri a tou ki atake, menm lè yo pa boule li nèt, men gen kesyon ki gen a wè avèk komisarya a, yo mete dife ladan. E fòk nou di w, direktè depatmantal la, se mesye Ralph Dominique, fè eta de mezi ke lalwa prevwa nan kad dosye sa a. E pa twò lontan, pakè a ap tann dosye sila e an bòn e di fòm pou swit legal e nesesè e defere prezime asasen an e pou konnye a ki n te kapab di w ki sou kontwòl lapolis e ke y ap genyen pou l defere l pa twò lontan selon lalwa. E Lovensky Calvaire Guerrier, de menm ke Fritz Blaise, se 2 mò ke Leta ayisyen gen an posesyon l lan kad dosye sila. Yon ti mesaj enpòtan pou yon pwòch mwen ki se bòfrè m, Joël Balthazar. Misye pèdi, m te kapab di w lisans li lan zòn Mèje. Moun kapab rele li nan 34 25 33 38 pou rekiperasyon e n ap kite yon rekonpans. Mesye deja bòn fèt, mèsi a la pwochèn. Mèsi anpil, bòn fèt, Frankel Maginer, korespondan pèmanan nou nan Jeremi. An nou al pale sou menm dosye sa avèk Mackendy, Mackendy, toutalè. Wi, di Elitan. La Mackendy ki li menm se pitit lepè sa ki gen 66 lane, 60 lane, ki li menm mouri yè, pa yè, pa men pandan wikenn nan, nan komin Bonbon. Bon, mwen, donk, n ap pral eseye rantre an kontak ak li toutalè. Donk, ban mwen rapidman, si nou ta resevwa li. Pandan tan sa, ban nou rejwenn Eli Lorveus, e aprè n ap retounen sou ensidan Bonbon an, kote genyen 2 moun ki mouri, pami yo yon ti gason 14 lane. Eli Lorveus, di nou kouman Jakmèl ye, kouman Jakmèl ap pare la pou fèt fen dane an. Bonjou Guerrier, bonjou Pierre Renel, bonjou oditris ak oditè Radyo Karayib yo, espesyalman jounal Gran Boulva. Men pèmèt nou remèsye yon fwa ankò direksyon jeneral radyo a, tout ekip radyo a, e ou menm pèsonèlman Guerrier ki te fè chwa de nou menm lè pou nou te vin korespondan radyo sa, e ki ane sa nou jwenn yon plak distenksyon, e sa fè n plèzi pandan nou pataje l avèk tout kòlèg jounalis nan depatman Sidès la ki toujou sipòte n, ki pèmèt nou toujou gen enfòmasyon a tan e ki fasilite n pou n te jwenn pri sa. E nou pwofite pou nou remèsye Towo ki li menm li konn kiyès e pou akonpayman l souvan ban nou. Alò fòk nou di Jakmèl li leve nan yon vil ki trè kalm e malgre nou kapab di konsta yo montre e koutim yo, abitid yo yon ti jan ap diminye piske Jakmèl souvan nan fen lane konsa toujou gen anpil pwòptay ki fèt, toujou gen anpil dekorasyon ab de Nwèl pasi pala, genyen konkou ki konn menm genyen. Men gen ti jèfò ki fèt, men pa rapò a sitiyasyon difisil popilasyon ap konnen, nou kapab konstate genyen sitiyasyon an ki yon ti kras diminye. Men la, nou kapab di pou fonksyonman vil la, nan moman n ap pale a, nou konstate divès timoun y ap pran direksyon pou ale lekòl, pou kapab mete bout nan ane, alò nou kapab di pa rapò a fèt Nwèl la, piske selon ministè la, jodi a se ta dènye jou klas, menm lè gen kèk lekòl ki kapab yo menm pa laswit yo kapab kontinye pou fè lekòl swa 26 k ap vini. Enfòmasyon n genyen, sè ke gen popilasyon ayisyèn nan, atravè divès sikonskripsyon ki pa gen okenn enterè pou ta kab vote palmantè 50yèm lejislati ayisyen yo, nenpòt okazyon yo ta parèt nan konpetisyon elektoral, se daprè ansyen senatè Sidès Edwin Zenny ki deklare depite yo fè plis mal kote yo pa fasilite okenn soulajman an favè popilasyon an nan kad lwa yo vote pou lejislati sa. Kòdonatè Rasanbleman Pati Patriyòt pou Devlòpman, RPPD a, repwoche ekip ki nan tèt peyi a, li di yo poutèt yo move fason y ap gouvènen peyi a, pandan li plede an favè respè pou kontra konpayi Songener, daprè l, ak Leta. Ansyen menm lè li di li rekonèt konpayi sa t ap souse tout richès peyi a, selon ansyen senatè Edwin Zenny. Lidè RPPD a, li fè ansanm deklarasyon sa yo wikenn nan, se nan moman li moman Anfans pou Ayiti, yon òganizasyon k ap travay ak timoun demini, madanm li ap dirije nan Sidès la, t ap reyalize yon sware pou remèsye tout ekip li. Medjine Zeny te felisite tèt li avèk ekip Anfans Ayiti pou kèk bon travay yo deja reyalize ane 2019 la nan enterè timoun demini yo nan rejyon Sidès la. Sepandan, li di l regrèt evènman politik Ayiti konnen dènye tan sa yo andikape anpil pwogram òganizasyon an te gen pou l te reyalize. Toutfwa, li di li espere pou lane 2020 an pral genyen konsyans ki pran bò kote tout aktè yo pou fasilite Ayiti konnen estabilite menm si daprè li ane 2020 an kapab yon ane ki gen anpil vid enstitisyonèl. Vwala enfòmasyon n genyen pou maten an nan vil Jakmèl, sidès peyi Dayiti. Vwala, mèsi anpil Elie Lorveus. Jan n te anonse l, n ap retounen sou ensidan Bonbon an. Nou pral pale ak Anne Claire Blaise ki se pitit viktim nan, sitwayen sa a, Fritz Blaise, ki li menm gen 51 lane. Nou pral mande l nan ki sikonstans sa a rive. Anne Claire, bonjou. Bonjou. Wi, eksplike nou non, nan ki sikonstans papa w mouri nan komin Bonbon. E, se pandan, se yon nòt pou laprès. Kòmsi fò m, se nou an dirèk la oubyen eksplike w dirèkteman? Wi, nou an dirèk, madam. Ok. Nou menm. Alo? Wi, m la wi. Wi, ou mèt pale. Wi, nou menm popilasyon k ap viv nan Bonbon ak seksyon kominal Dezòmo, nou mete nou byen ba pou n salye ekip Radyo Karayib la, tout moun k ap viv nan peyi a ak nan lòt bò dlo ki toujou ap swiv jounal premye okazyon Karayib FM nan. Nan jou ki te 20 desanm nan, bò 7 è nan maten, nan yon ti lokalite ki tou prè komin Bonbon ki rele Dewouyè, te gen 3 ti jenn gason ki sot peche ti zangi bonbon. Nan lajan yo vann nan, yo achte 3 ti zam jwèt. Pandan yo tou prè kay yo, yo wè 2 jenn gason k ap vini. Youn ladan yo se te yon polisye an sivil ki rele Jean Martin Joseph alyas Ti Ari. Li di mesye yo, tann mwen. Youn kouri, 2 lòt yo ret kanpe. Polisye a di timoun yo, ban m wè sa ki nan men nou. Li kenbe youn ladan yo ki se Lovensky Calvaire. Polisye a rale zam li, li mete anba mayo Lovensky, li ba l 2 bal. Li arete lòt la. Lè polisye Martin Joseph alyas Yari rive nan komisarya, li di lòt polisye yo mwen sot tire yon timoun. Li ame tèt li byen ame, okenn lòt polisye pa t ka parèt kote l. Li rele bakòp Jeremi vin chèche l. Touswit popilasyon Dewouyè a desann. Bakòp la te gentan rive devan komisarya. Moun yo anvayi machin nan, yo te gen nan men yo anpil branch bwa, kote y ap rele mande jistis pou Lovensky ki se yon timoun 14 lane. Konsa yo rive plat kawotchou bakòp la. Epi, yo te tire anpil kout wòch sou komisarya a. Polisye a pa t ka monte machin nan. Konsa, anpil lòt bakòp te oblije monte Bonbon. Depi yo rive, anpil gwo kout zam t ap tire. Se konsa, yo rive ale ak polisye a. Te gen yon sitwayen yo rele Fritz Blaise ki t ap soti nan jaden avèk kann nan men l. Li wè yon bakòp ki te gen komisè gouvènman Grandans lan ki se Sylvain Bergman avèk mè prensipal Bonbon an ki se Titus Dorime, li kale kann ba yo, yo ale. Touswit vin gen yon dènye bakòp ki se yon pikòp Nissan ke polis Carole Beauport t ap kondwi. Nan bak la te gen 4 polisye. Fritz te toujou kanpe ap pale ak 3 lòt sitwayen nan komin nan. Bakòp la rive sou yo, 3 nan polisye yo desann. Yo di mesye yo, retire kò n la. Nan kouri, Fritz rele, Woy, m pran bal! Li kouri rantre nan yon lakou, li tonbe, li tou mouri. Kisa Fritz te gen ak lapolis? Paske polisye Jean Martin Joseph a te gentan nan bakòp li ap antre nan baz kriminèl li Jeremi. Nou menm popilasyon Bonbon ak Dewouyè ap mande jistis ak reparasyon pou Fritz ak Lovensky ki se 2 viktim.